He perdido el balance por tu amor. En tus manos yo caí. Tienes control sobre mí. Tu cuerpo es la cárcel y yo un prisionero. Y jamás quiero salir, condenado y soy feliz. Try to keep my balance, but I still fall. But how'd I fall so hard? Right into your arms, where, girl, wrap inside you, baby, and it's so warm. Yeah, yeah, yeah. Love without a cause leaves me trapped inside my own heart. Quiero ser tuyo enterito, pero tengo miedo. Prométeme que no me vas a dejar sin tu amor. Talk to Alicia. I'll give you my heart, girl, but you gotta promise. Sa Sonny-Love panse ye la, li panse li pral bon sou fanm nan. Bay chache zanmann nan, bay zen sa papa. Sa misye panse li pral bon sou fanm nan. Ey, kote sa, mwen pou renmen avè fanm sa papa. Bay tcheke zanmann nan, bay tcheke ti bat kò pou m lage news sa nan men papa pou nou ka bloke misye. Oh men, apèn t ap pale de ou men la. Cho menm frè m, kòman bagay yo ye frè m? Apèn t ap pale de ou la papa. Sak cho menm papa? Oh men, m gen news pou ou papa, m gen zen pou ou. Pataje non, pataje non papa, sak cho? Yon ti sexy la papa, li panse li pral bon sou fanm nan, nimewo tonbe papa, kijan n ap jere sa pou nou kraze sa? Ah monchè, n ap jere sa yon fason menm pou nou wè kòman n ka fè bagay la pase misye fèk parèt nan zòn nan men li pa ka depi. M konnen w ap kraze sa plat. Ah plat plat menn, n ap fè sa yon abe frè m. Men sa m anvi di w la wi menn. Èske w rekonèt Gaël? La ti se sikret anlè a la menn. Ebyen kijan n ap fè sa menn? Ah men n ap kraze sa plat wi frè m. Kounye a w vòlè telefòn mwen la fè la. E kòman w fè kite yo vòlè l la? Ah, pitit ou konnen, lè vòlè vòlè an mèt yo pa janm gen pitye. Yo pa janm gen pitye, menm anndan lakay la, menm anndan lakay la. E sa w fè vòlè a? Oh, sa vle pou m fè pitit, ou ka kenbe vòlè. Ou ka kenbe vòlè ou menm, Ah bon, ou pèdi. E ki, depi kilè w te achte telefòn nan? Pa la avanzyè la ou di m w achte l. Telefòn nan poko gon mwa non pitit, e m bay Sonny Love nimewo telefòn nan, kounye a m pa konn si l ap rele m li pa ka jwenn oubyen li pa rele m, tou sa ka rive. Ah bon, m pa janm kontre avè l depi lè a. Depi lè a, kòm li di m gon pakèt ti mesye k ap jwe boul nan lòt bò la. Ebyen, ann eseye ale pou nou wè si nou ka wè l. Ann fè ti mache boul la, pou nou ale pou nou wè si nou ka kontre avè l. Ann ale. J'ai l'impression d'être un roi, un chevalier d'autrefois, le seul homme sur la terre. Quand je t'aime, j'ai l'impression d'être à toi, comme la rivière au delta, prisonnier volontaire. Quand je t'aime, tous mes gestes me ramènent à tes lèvres ou à tes bras, à l'amour avec toi. Quand je t'aime, il est minuit ou midi, en enfer au paradis, n'importe où, mais ensemble. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen ok, mwen byen. Kòman w fè w kanpe la? Non, ou konnen m ap fè sa m. Li bon, ou konn pye goch. A, w konn jwe boul? Oh, m pa t konn sa non. E gan, e Naïda ki di m konsa li pase bò teren an la. Epi m jis pase, li di m non la, epi jis rele w. Poutèt sa pa enterese m non, poutèt. M te ba w nimewo telefòn mwen, ou pa janm rele m. Poutèt sa pa enterese w? So, m pote atansyon paske mal m konnen si w pa gen mari, si w pa gen mennaj, bagay sa yo. Si m te gen mari, m pa t ap ba w nimewo telefòn mwen. Vwala. Non, men m te mal pou konnen, ou konnen fò w pote atansyon nan Men ou pral fè yon gwo erè tou pandan se tan tou. Ou pa, depi lè l ba w nimewo a, ou pa janm rele l menm yon jou, ni voye yon mesaj ba li. Non. Non, monchè, poukisa w te mete? Anpil fwaye kraze konsa, ou konprann. Non, ou te ka annik kòman w ye, kòman w ye, zanmi pa m, kòman w ye, ou te ka ekri m konsa. Mwen jis di m bonswa, mari m pa lakay m. Ou konnen tou, m pa gen tan tou. Defwa, ou konnen. Sa vle di ou pa gen tan pou yon fanm rankontre sou wout ou renmen. M gon lòt bagay tou m ap jere, ou konnen m se yon gadyen ekip la m ye, ou konprann. Gadyen ekip la m ye. Epi pandansetan tou, m se gadyen ekip la. E m ta renmen gadyen kan pa w la tou. Waw, ou ta renmen gadyen kan pa m nan? Yo bèl nan men nou. M bare gòl pou ou. Ou bare gòl pou mwen? Kòman ou pral fè bare gòl pou mwen la menm? Nan ki kan ou vle kanpe la menm? Ou pa bezwen lajan pou achte m? Vwala. Bon mwen m pa sot, m pa sot, m pa t panse ke m te gen yon kan non mwen menm pou ta pare boul pou mwen ni gòl lòt. Premye manch. M ta renmen pare boul pou ou. An pa nan sa menm, sa w regle menm. Ah bon, panse avè w. W ap panse avè m epi sa fè 5 jou depi m ba w nimewo w pa vin rele m. M sou rezon an deja. E pa vre, ou t ap jere afè w, ou gen dwa gen madanm ou. Non, non, pa gen bagay sa. Wè, bon m di w, e mwen t te fè l ba w nimewo telefòn nan, e pa vre? Si toutfwa ou gen madanm, epi w ap ba l manti, li p ap bon pou mwen aprè. On jan l ap konn sa kanmenm. Pa gen bagay konsa. Sèl a manzè m ap panse. Sèl a manzè. Sa k manzè a? E Gaël. Se li k nan lespri m. Mwen sa, m bezwen di misye yon pawòl wi Naïda. Pou ti tan mwen pi devan, m bezwen pale Men, m kite w la wi. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. W a salye zanmi w. Dakò, dakò. Ok. An di bagay. Jodi a fè 5 jou, kòm ou te pale ansanm avè m, m wè sa pa tèlman enterese w, petèt m jis te bezwen ou m te pale ansanm avè w, m te mande w kilè ke m ka rankontre avè w, petèt m ka eseye pou pale ansanm avè w, ki jou sa ka posib pou nou jis pale bagay, ou konprann? Bon, ok. M ap jis ke m ap rele w, kòm m ap anmize la, m pa konnen. M ka fè yon ti deplase, m pa konnen. Si pandan m deplase avè w, si w ka di m ni oubyen si n ap anvwaye sa pou m ka rele w, m pa konnen. Non, yon jou konsa, yon jou dimanch, yon jou samdi, ou ka rele m nan telefòn pou jis di m ou prè, epi mwen m ap annik vin jwenn ou, m ap di w pawòl la. Men pa gen pwoblèm cheri. Kòm menm a ti mo ap jwe, boug la jwe m ale wi. M ka fè yon ti kondwi, sa p ap deranje mesye yo. Lè mwen wè w, mwen santi mwen panike, tout anndan mwen ajite. Lè mwen wè w, menm pye mwen m pa ka leve, alevwa pou m ta pale. Byen lontan, m ap wè ou se nan dòmi, tu es la femme de ma vie. Ban m chans pou m pwoche, pou m ka eksplike sa m santi pou ou, lanmou m gen pou ou. Lontan m ap gade w, m konn anvi touche w, pou mwen wè. Sa fè lontan menn, m pa avè menn ti menn. M pa janm wè misye ankò menn. Misye genlè bay vag nan bagay yo menn. Janm ka wè misye menn. Depi avan m ap chache misye m pa wè misye menn. Mwen jis telefòn m pa ka jwenn misye menn. Sa k pase menn? Afè chay! Kote m sou non la, e frè? Sa k gen la papa? Poze frè. Apa nou ti jèn. Mwen sa pale de ou la, m di la, m ap pede sou telefòn m pa ka jwenn ou menn. Sa k gen? Nèg poze, nèg poze menn. E kòman afè, e kòman afè Sendomeng lan ye la papa? Monchè, ou konn bagay la menn. Dimanch la. Wi, m sonje w t al avè m. Ou konn bagay sa. T al avè m. Men, m te vle anvan m ale menn. M ta bon ti kèk gwòg anvan m ale menn. M pa konnen sa. Men sa n ap fè, sa n ap fè, sa n ap fè menn. Kòb la la menn, kòb. Mwen m pa konn si kòb ou a la, mwen, tout kòb mwen la pou m al Sendomeng nan, m gentan achte pèso m, tout kòb mwen nan men m la wi menn. Tankou te konnen. Oh, kòb. Mwen m gentan chanje kòb pa m nan deja. Adje m gentan achte pèso a deja wi menn. Ou gentan achte men, an bon lojik. Se konn al Sendomeng nan menn. An nou konn nou pa kite de se zanmi menn. Sa vle di nou ta dwe pa ret a zanmi yo la, nou chita nan bwè de twa gwòg menn. Monchè, e pa manti non menn. Nou pa konn rive de n ale kite nèg yo konsa menn. Sitou nou pa janm wè patnè w la. Kòman se non ankò? Patnè nou te pale avè l la, nou te di nou pa jwenn moto a menn. An, m pa janm wè misye vre non menn. Kòman se non ankò? M pa janm wè misye. Ou kwè, ban m wè. Menm non misye m bliye wi tèlman afè Sendomeng sa gentan nan tèt mwen wi menn. Sonje gèt. Patnè w la wi menn. Sonje kòman se non ankò wi. Kòman se rele ankò menn? Ok, ok, ok. Misye rele San Pitye. Oh, egzakteman, San Pitye, menn, San Pitye, menn. Bon, misye, m pa gen kontwòl misye non, menn. M pa gen kontwòl misye. Depi lè misye te fin di nou afè e nou mèt ale, bagay, li menm li dèyè toujou, mwen m pa konnen, m pa pran nouvèl misye, menn. Fò m di w bagay, menn. Fò m wè misye pa fin kontan non, menn. Ah, e pa manti vre non, menn. Ou konnen lè w pral yon kote, menn, gen de jèn ki pa ta renmen w avanse, menn. Ou konn lè w pral yon kote, menn, nèg la p ap janm dakò, menn. Nèg la t ap vle ret la. Monchè, se yon bagay, misye di, oh, sa nou pa ret ale pou nou travay. Egzakteman, menn, egzakteman. Nèg la ta ankouraje nou, menn, se detounen l te detounen nou nan sa n fè a, menn. Bon. Sa n ap fè, menn, wè. Pito l te ban nou yon ti kras kouraj, menn. Abe, sa n ap fè la, menn. A, men, menn, fò n ta gen yon ti gwòg, menn. Bon madan, kòman fi sa rele ankò lòt bò ankò, konn fè bal la ankò, menn. Bon madan André a. Bon madan André a. Egzakteman. Men nou pral bwè yon ti wonm, menn. Enben, sa pou n fè, menn, nou pral lage l, menn. Enben, pa gen pwoblèm, menn. Naïda, lè kite m la kanpe avèk mwen, m pa konn sa pou m fè. M pa konn si pou m moute, si pou m desann, si pou m al lakay mwen oubyen si pou m fè ti mache toujou, m pa konn sa m ap fè. M fè ti kanpe la toujou, e may nou lib moto. M bouke mache a pye wi, men afè telefòn sa ban m pwoblèm, menm mache m pa si m ka mache m pa ka fè anyen. M gade pou m wè si m jwenn yon moto, m ta mande yon woulib. Ay. Kote la twòp wi. Oh, sa byen men. Kòman nou la wi? Sa k ap fèt menm? Anfòm, mwen pa janm wè ditou. Ou konnen n ap koze, nèg la lari a papa n ap chache. Oh, sa vle di kòm se li pase nan zòn nan pou sa lage. Bon, bon mwen menm pou kòb la papa m pa gen anyen nan menm non men. E tout moun wi, pou kout yo nan lavi a vre tout moun wi. Tèt chaje, bon. Apre sa, m gon zanmi m la, yon nèg, nou tout bon zanmi m nou konn tout ansanm bagay sa yo. Sa pale m de ou, men m pa konn si se de ou dirèk non, men jan l di m nan se ou menm menm. Se lè w konnen m zanmi ansanm avè w, m zanmi avè l tou. Men èske l di w Gaël ou poko konprann? Gaël, depi l di m Gaël, m gentan wè se ou menm. Li pale m yon ti flak. Li di m yon ti flak, yon ti nwa, ou konprann? Ki zanmi sa menm? Misye rele Sony Love. Ah, ok, se pa nèg ki te pi ba a? Wi, misye ap jwe nan menm klèb avè m. Wi, misye te avè l sou tèren an la, wi. Li menm, wi? Wi, misye te avè l la? Wi, t ap jwe sou tèren an talè a. Ebyen, m pa t ka nan jwèt boul la non, se lè ou konnen m ap brase lari a. Sa l di w de mwen menm? Bon, pitit, se ki peche sale ou k ap pèdi. Mwen di sou ta yon mafya, wi. Oh, non. M wè l m ba l nimewo telefòn l pa janm rele. Misye pa yon jan de moun konsa. Sa vle di li gen dwa pa gen kaga, bagay sa yo, m pa konn. Li pa gen kaga, li fòm. Li fè pa gen nimewo telefòn tou. Non, li pa gen madanm. Se lè misye pale m de ou anpil. Li pale m de ou anpil. Sa k pou di si pa gen madanm? Oh non, non. Zanmi m wi. Zanmi w li pale pa di sa fè. Ou wè, sa ki mwen t ap di la la, se ou m bezwen la pou tou chache m mwen paske mwen menm pou kò m la. Pitit m gon sèl zanmi m genlè Naïda. Tifi sa li pa bezwen fè menaj. Jis li pa bezwen menaj, li pa bezwen mari, li pa bezwen anyen, ni zanmi. Jis zanmi ansanm, li pa bezwen ni zanmi gason, ni anyen, anyen, anyen. Tifi sa m pa konn sa li ye. Bon ka gen lòt zanmi w tou, bagay sa yo. Non, antouka, m ka pale avèk Naïda paske se li menm kòm zanmi m nan. Si l asepte sa, se li menm, ou konprann? Li ka di l pa bezwen nèg epi w pa devan w, li renmen w, l tonbe pou w, sa ka rive. Non, men kòman w ta fè sa menm? Kòman w ap jere zanmi w? Paske fò w ta vin zanmi m de bò. Oh, non, ou konnen, li di gen pou l m ap tann apèl li, poutèt ou konnen. Ou konnen, kounye a, m pa fè pou fi e nan gason pou sa fasil pou li men nan gason yo kounye a, wi, wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Epi, fò, kote telefòn ou, m wè l m pa ka jwenn li. Oh, pitit, gon vòlè ki san pitye, k pase ba telefòn mwen sou kabann lakay mwen, sou kabann nan li vòlè telefòn. On vòlè, wi? Depi mèkredi, jodi a fè 3 jou, pitit. Woy! La se te yon pwoblèm, yon moto m ap tann la pou m gade mwen si m ka jwenn lakay poutèt Naïda ta fè m nan lale. Non, men mwen m p ap twò rete non, m pral tcheke misye nan kote wè nèg y ap jwe boul. Pi ba la l ap jwe boul la, pi ba la m sot wè. M pral tcheke nèg yo, m pral tcheke misye pou m di misye m wè w anfòm, bagay sa yo. Ah, wi. Fò w ta zanmi m plis, ou konprann? Ah, bon konnen, n ap pale epi. Non, men pa gen pwoblèm. Ah, ben ok, dakò. M te kontan wè w, wi. Mwen menm, mwen menm. Non, men pa gen pwoblèm. Ah, ben alò, m ap konn tann moto la. Ah, ben dakò. Ah, wi, ok, ok. Ay, moto sa pa pase non, Jezi. M ap pran moto la menm, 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 depi. Ankwa yo wè m piti konsa woy, manman m mete m deyò, yo mande pou yo wè longè mwen. Podyab woy, 102 mo. Wi, n a mare pake a pou yo. Mambo. Chaba. Doggy style. Yo, ti bat kò men. Ou te di m n ap ka, ou te di m n ap met kontwòl sou moun yo men. Ou te di m n ap kraze sa. A palan de sa, ou met kontwòl sou moun yo men. A men, ki bò moun sa yo baze menm men? Pa met kontwòl sou yo non men. Ki bò moun yo rete? Moun yo baze tou wo a la wi. A palan de sa, moun yo men. Non monchè, e mwen yo rele ti bat kò a wi. E mwen yo rele ti bat kò a men. M veye anwo, m veye anba frè m. N ap kraze sa plat frè m. An palan de sa, gen yon lòt ti patnè ki rele Ti Dominik ki avè yo menn. Ou di n ap kraze sa, nou pa ka prese kraze sa konsa papa. Ah, ok, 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 ok. A men, men, fò n chache met kontwòl sou ti Dominiken sa wi menn. Ti Dominiken sa, se yon nèg m tande pale de li papa. Ou pa konn kot misye baze menn? Nèg yo m kwè yo baze nan menm katye menn. Ah, men n ap eseye met kontwòl sou yo menn. Ebyen sa w ap fè la menn, ann vire menn. Ann vire frè m. Ayen tou. Yo men, se lakay madan Andre wi men. Oh Tony Mix Men l ap fè sang.